menm bezwen kòb menn, dil la bon men dil la pap ka mache, misye pa voye manch pou mwen menn. Non, m di w gen manch mwen, m pa di w jere m on manch menn. Plis manch pa m mwen, m ap jere w mwen. Manch pa m nan m ap ba ou l. Apre sa manch misye ban mwen an l ap nan men m. Men ban m di w non, e kilè n prevwa ateri sou misye la menm? Vandredi n ap fè kou a menn. M pral bay bòs la bri la menn pou bòs la ka voye foto misye pa WhatsApp ban mwen menn. Ay m pa konn nèg la menn. Men l di misye toujou nan diskou a matnè menn. Fè misye ba w foto a menn. Enben m ap rele misye menn. M ap rele l sou WhatsApp mwen pou l voye foto a menn. Paske misye pa janm pa nan diskou patnè menn, ap bwè, pran plezi l ak fanm. Epi l dwe bòs la, l pa vle peye bòs la menn. L ap fè tèt li menn, pa gen chwa menn. Degaje w menn, chache foto a pou n al fè dil la menn. E pa gen chwa non menn. Jan w wè m di w la matnè menn. M pa t vle pale ba yo nan telefòn paske w konnen madanm mwen te la menn. Sa fè m te di fò n rankontre pou n ka pale. Epi menn, kou a pral fèt patnè menn. Ya menn, mache kòrèk ou konn bagay yo menn. Ye frè, poze menn. Se pa dat moun fè foto sa yo mesye. M sonje lè m t ap byen pase Santo Domingo wi. Yon fucked up peyi, fredi nan bouda w, bagay sa yo. E sou kou yon nèg ap viv. Bon, nou oblije man. Pa gen lechwa non, e mèt may li ye man. Bon, Bondye konn tout bagay man. Se sa lavi. Bon, ti nèg pap mal pase. Bon, bagay sa yo menm, annik kite yo tou prè m nan la konsa, m pa menm sere yo menm. M pa konn si m pap gon vizit, anyen menm. Mesye o. Bagay photoshop sa fòkè nèt. Wap gade moun nan, ou wè moun nan byen bèl. Bèl fòm, fòm Nicki Minaj epi lè w al rankontre djòl kraze. Lè m wè bagay sa yo man, e ri m oblije. Zo fòm. Jodi an la menn, m pral mande yon fòkè a menn, m pa janm tande Elka m pral fè yon sèvis mwen menn, m pa janm tande misye menn. Pou m konnen si pou m tcheke yon lòt nèg ou dimwens m pa tcheke lòt nèg menn. Paske fòk m jwenn kòb mwen menn. M pa ka envesti epi m pa ka pa jwenn kòb mwen non menn. Eseye rele mesye. Yeah, oh, shit man, kiyès k ap rele m la? Mierda. Alo. Yo. Yo, sa k gen la menm? Sa k pase menm? Depi lè m fin ba w fè kou a menn, m pa janm tande w menn. M tande w depi lè m te fin ba w akonpli misyon an menn, m wè w jis toujou poze menn, ou pa janm vire sou mwen pou di m sa k ap fèt menn. Se pou aza mwen lòt fòkè a menn ou di m pa konprann ou menn, sa k cho menm? Okontrè e plan k ap fèt la menn, pandan se tan w ban m bri a la, ban m twò rele misye menn, m konn nan kilè n ap ka fè l menn. Men twòp jou menn paske misye menn t ap byen vire bagay sa yo menn, m sipoze gentan akonpli. Non menn, fòk ou ka akonpli l menn. Jodi an e dènye jou menn pou ban m repons menn, paske m pa ka fin envesti tout kòb sa menn epi m pa ka jwenn tèt nèg lan menn. Yo se nan tèt nèg lan m sipoze ap bwè gwòg wi menn. Ou sipoze pote tèt nèg la pou m ap gade l nan de pla men m mèt la m ap gade figi misye menm wi jwè. Ebyen sa John Love menn, m ta swete sa menn. M ta swete ou pa ban m manti de sa menn. E m p ap rele w pou sa ankò non menn. Misyon an menn. Bon sa tande, ou konn misye, misye pa yon nèg ou ka jwenn fasil menn. M te di w sa e vandredi n ap ka jwenn misye, jodi vandredi lè konsa misye baze ou konprann. N ap rive sou misye la jan n ye a n ap fè l, li te mèt an baz, li pa t an baz, n ap fè l sou misye, kou l cho l kwit rapid, fè tèt li. M ta swete sa menn. M ta swete sa menn. M ta swete apre sa ou pa ban m dyalòg. Non menn fòk m ka tande w menn, imajine w menn motherfucker ap plede pran plezi l menn, trip ap boul fanm li menn, lè m pase menn m wè misye toujou nan baz menn, ou pa janm ka vle di menn akonpli misyon an mwen menn. Tan pou m rele w mèt branche sou nouvèl w ap gentan jwenn li sou Facebook. Ebyen ok saj, m poze yon love monchè. Ye frè, sa ou vle tèt la, si w vle m ka vin a tèt la pou ou wi. Oubyen annik kill li sèlman. Sa k enpòtan mafya fò m ta jwenn pou m ap gade tèt misye nan men mafya. Pa gen pa gen cho frè. Pa gen cho m ap pot tèt la pou ou man. M bay ou sa li. Ye poze bòs la. Sa ye. Yeah. Ebyen ok, m ap tann repons ou, man. Ok, man. Jodi a la fò m jwenn kòb mwen menm kanmenm, man. Shit, bon m tou rele motherfucker a, man. Shit. Ay, sa fè konsa. Nan moman yo la, bagay yo dwòl wi mesye. Jis ou poze w an solo, ou pa ka bay zanmi w baz, ou pa ka al ka blòdè, moun pa tcheke moun, tèt chaje. Bagay sa tris wi menn. Ay. Se toujou pou kont ou. Ou pa ka monte, ou pa ka desann, tande kowonaviris. Donson genlè bliye si n gen kou jodi a, man, shit. Shit, kiyès moun sa k ap rele m la? Kèt. Yo, sa k ap fèt papa? Yo, sa gen la man? Monchè m poze m la solo wi man. Bon m di w jodi e vandredi l ye freo, genlè bliye man si n te gen kou man. Monchè m bliye sa wi man, m bliye afè bagay sa wi man. Epi m poze m la e pa anyen m ap fè non papa. E vre man, men ban m di w èske tout bagay prè, èske manch yo deja la, tout bagay deja prè man? Non monchè, m te gentan mete w alèz man, m te di w w ap jwenn manch lan man, manch ou la a pa man. Yeah man. Manch ou la mwen man. Ya poze, enben m ap tann ou man. A non 10 minit yo konsa man. Ye w ap bon bri soti frè. Ebyen pa gen cho man, nan 10 minit m ap sou ou ok brother. Nan 10 minit m ap sou ou. Ok man. Ya man. Ya tèt frèt. Shit, m bliye bagay sa. Kèt! Mete m sou kou tande. Yeah, man. Shit. Gade m wè si m gen grenn mwen o kanò la. Ay fuck it. Shit, man. Oh, gade misye. G, m ap chache w tout. Sa k gen la, tjo? Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen nan mwen li ye, papa. E si gon moun sou, man? E si gon moun sou? Wi. On bal nan tèt, dyab. Ou gentan konn kisa l ye. Men tout bagay ok, èske bras ou? Ah wè, pè, monchè, man. Asire, man, ou asire ke bras ou la? De ou tande, bòs sa, de l di w on bagay, man, kòb la gentan nan men w deja, frè. Jan m deja raze la, man. Konbyen bal w ap fout misye, man? Si m ta rate l, man. Malè m kapab. Gade fake. Chè men, ou konn dènyèman men. Se pa tout nèg ki ba w baz ki zanmi w. Gade fren men k ap souri ban m. M ap grandi anba je w, m envensib. Se koulè bitch mwen ap kouri pou bann. Dak sa lage l touche tout pwen sansib. Depi gon rale tan ap sonnen bang. Depi yo wè m yo pap pa panike. Koz ka fòk madanm yo ni ata grann. Yo, m ap pale ansanm a misye, m di misye, men sa k dwe fèt pou sa pa rive nou. Paske chak sa k fèt gen konsekans ki dèyè, frè. Ou konprann? Pa panse ou pral fè tèl bagay epi tou nan moman, ou pa panse pa gon bagay ki pral fèt annapre. Jamè. Lavi a e konsa l ye. Ann lage yon fwa li G. Ke w genlè sote menn, mache rapid non menn. M pa abitye fè bagay sa m pou pale w baz. Ou pa abitye. Premye fwa w ap tire moun menn. Premye fwa baz. M pap ba w manti menn, m pa abitye nan jan de bagay sa yo. Oh oh, menm ou tout wè lè w ap tire nan pou menn. Ah wè al pale bagay tout rèl bagay lòt e timoun monchè. Ah ebyen si w abitye tire, w abitye tire tout rèl, w ap vizye nèg la menn kòmsi w ta fout yon tout rèl yon kout wòch mwen, ale. Fè erè sou yo nou ka pete. Monchè, An menm tan frè a yon gran frè li ye men m respekte sa ou konprann. Se respè a pou bay anvan. Pou gen kontwòl nou fò wi n fò pa fake. Sak fè erè sou yo nou ka pete. Sou mwen sou ba yo, an menm tan tou chak jou ou ka pete. Lavi a e konsa l ye frè. Mesye de fake yo sak dèyè bòk ou nan do, bòk ou nan do. Map devwale fake ki kache kap gade m dèyè rido, dèyè rido. Lè pou yo blo yap kole zepòl. Jalou yo la pap chanje fizik zepòl. Mare pou tèt yo pap chanje lide. Sou wout siksè map rete soude. Pwogrè m kap domine w. M fè l on fwa san nan twou m pa pran gòl. Bendo a rèd enesi kap koule. Sou yo fo krim, non kagoule. Pa pase m la sou wè m pliye kò m. Ou twò flo sou wè m ta bliye kò m. Devan fò fè pridan lè w fè erè pou efase l. Ou pap jwenn kò m. Anba je n yo pa ka pale shit. Antoulèka men e prensip. Pou gen kontwòl nou fò ri fò pa fake. Sa k fè erè sou yo nou ka pete. Tankou jan m di w la menn. Ou konn tout wòl la lè w fout li kout wòch li bat, misye menm bat li pa dwe bat. Chak jou ou ka fete. Manke de twa bèk Anba je n yo pa ka pale shit. Pou gen kontwòl nou fò wi n fò pa fake. Sa k fè erè sou yo nou ka pete. An menm tan tou chak jou ou ka fete. Fòk all haters ta pale shit. Sa ka banm dan yo yo fè kake plen. Yo pap ka bake m kit yo ta mete barikad yo ap toujou mete lalèt nan lapenn. Epi yo fè kake panike si m mete pye nan figi yo chak lè m ekri. Menm sa k te fat yo vin megri. Tèlman siksè mwen fè yo ap egri. Fè aksyon pou l pa parèt fake. Pou l gade sou li ka bo. E pa byen pase n ap eseye byen pase, n ap jere strès nou pase menm yo. Lè moun nan pase l wè nou ap trip la patnè, li pral di shit, se mesye sa yo genlè gen bagay nan men yo, men poutan e pa ti. Sa e ti bagay n ap di antre nou wi, paske fò n bay moun yo opòtinite pou yo pale de nou tou. Ou konprann? Konnen nou atè pa gen nèg k ap ka gad anba nou tou. N ap toujou anlè nan stil nou. Nève man. Ya men, e lakou a sa men. Ya pa gen pwoblèm man. Pa gen pwoblèm bad man, nou pral eklate yo. Ya. Pwoblèm si met bagay sa nan tèt nou lap fè n loko wi papa. Sa tèlman rèd menm bagay menm si m al nan twalèt menm e 2 pye m oblije mete sou dwat. Yo, kilè wap peye bòs sa menm? Oh, e pa ou m dwe a non frè. E misye k dwe bòs la pa vle peye l la menm. E se ou m dwe a frè. Sa kap pase konsa menm? Sa kap pase mesye la menm? Yo, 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 poze, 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 yo. Dil la pap ka fèt menm. Pa gen pwoblèm ansanm avè m. Patnè sa, yo, dil la pap ka fèt. Yo, men dil la pap ka fèt. M di w dil la pap ka fèt, m fini menn. Ou wè misye te fon byen mwen menn. E kounya m wè kiyès. Ou wè misye, ou wè misye menn, m tap mache menn, bous mwen tonbe menn, misye jwenn li, li te ban m. Misye te fon gwo bagay pou mwen menn. E frè, anfòm wi baz. Oh, mesye, sa k gen la? Bon bras. Bous misye tonbe. Kisa? Mesye m bon. Bagay! Li pa lèd non nèg. Li gen ti bagay ladan li. Non mesye, n pa ka fè bagay sa non mesye. Gen kat de kredi tou wi. Non, misye gen pyès li ladan tou wi menn. Ki bagay ka fè misye ap pale la? Bon m gentan gen pwojè. Non, non, misye. M gentan fè pwojè mwen menm. Misye, li gen pyès li ladan, mesye, bagay sa yo, ou pa janm konnen menn. Pwojè sou li papa. Ou pa janm konnen sa k ka rive menn. Ou pa janm konnen si e kòb nèg la menn. M konnen nan pwoblèm, tout moun nan pwoblèm. Sa 50-50 an, 50-50. Non, m pa nan 50-50 baz. Yo frè, yo fò bay nèg la, fò n rele nèg la nan remèt li bous li menn. Rele l pou m ba li la. Non monchè, fò n. Mesye bay mwen. Yo! Bous ou tonbe menn. Oh, patnè m. Ki bò l tonbe la baz? A sou plas la la menn, pandan m te chita avèk de bay nèg misye. M pap ka bay respè a non, nou konn prensip la baz. Ebyen poze baz. Men mèsi anpil. Bon, ban m jere yon bagay men. Non, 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 bay, bay, bay. Non, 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 non. M pa bezwen baz, non. Ou konnen Bondye di konsa, sa w fè, sa w fè pou yon moun, w ap rejwenn li. W ap jwenn li. Ou bay nan men dwat, w ap rejwenn li nan men goch. Ok, respè patnè m. Bondye ap beni w tande baz. Yo, pridan baz. Yo, Yo, lage w menn. Deal la pap ka fèt menn. Non menn, li pap ka fèt menn. Yo, fò kenbe dinite w paske nèg la te fè yon bagay ki bon pou mwen menn, m pa ka fè sa menn. Deal la pap bon baz. Non, li pap pase menn. Non monchè. Bòs la n ap gen dyalòg pou n ba li menn. Nou pral ba bòs la yon dyalòg menn.